Ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo, ki pa suiv egzanp moun k ap fè sa ki mal, ki pa chita ansanm ak moun k ap pase Bondye nan betiz, men ki pran tout plezi l nan lalwa Senyè a, k ap repase l nan tèt li lajounen kou lannuit. Li tankou yon pyebwa yo plante bò kannal dlo. Li donnen lè sezon l rive. Fèy li pap janm fennen. Tout sa l fè soti byen. Alelouya. Men, se pap menm bagay pou mechan yo. Yo tankou pay van ap gaye. Se poutèt sa, jou jijman an, mechan pap ka leve tèt yo devan Bondye. Alelouya. Moun ki fè mal yo pap chita ansanm ak moun ki fè byen yo. Paske Senyè a konnen jan moun ki fè byen yo ap viv. Men, jan mechan yo ap viv la, yo gen pou yo fini mal. Alelouya. Alelouya. Ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo. Pou moun ki pa sou menm liy avèk mechan yo. Wi, li bon lè w fè volonte Bondye, lè w fè sa Bondye mande w fè, lè w viv yon vi ki apa pou Bondye. Wi, li bèl, li bon. Lè w pa mache sou chemen mechan an, tout bagay gen pou vini bèl devan zye w. Mechan an, menm ke w wè afè l ap byen mache, li gen pou l fini mal. E se sa Bondye fè nou pwomès, li di nou, nou pa bezwen pè, nou pa bezwen krent, sa k avèk nou an li pi fò pase sa k avèk mechan. Lè w wè mechan kanpe pou l fè w mal, lè w wè mechan kanpe pou l detounen w, lè w wè mechan kanpe pou l ba w move konsèy, lè w wè mechan kanpe pou l fè w sa ki pa nan volonte Bondye, Bondye di w pa bezwen pè, ou pa bezwen krent, paske sa l ap ba ou a, li pa pi fò pase sa ou genyen nan ou a, paske w se pitit Bondye. Se rezon sa k fè n ap di, mèsi Senyè, paske ou fè nou konnen byen, ou fè nou konnen mal. Mèsi Senyè, paske ou toujou pwoteje nou kont ènmi an. Mèsi Senyè, paske ou toujou kenbe.